Ayiti k ap jwe avèk ki ekip sa? Etazini. Se mwen. Yeah. Montre moun nan. Byen pran men. Ou ka fè l tou. Yeah. Ou wè jan dlo a frèt. Mezanmi. Ayiti fin kare. Oh! E, A pito, pa O. O 15èm lèt. Men, men, men. Of course. Gen bagay m te ka di, m p ap di l. Poukisa? M manke di F word lan. M manke tonbe. Oh! Oh! Li fè frèt. Non, l fè cho pito. Pa gen frèt la. Hein? E cho l fè. Ben. Ou gen savon la, Patrick? Yeah. Ni lonje ba li. Piti pran savon sa mwen. Oh! Oblije. Ou konprann? Pa gen chwa. Fò fè l, wi. Ou konprann? Ou vin pou fè l, fò fè l. Ou konprann mwen? Yeah. Moun pa bezwen wè ke w fre savon. Ay, m konnen Facebook, YouTube. Ou la. E sèl mwen ki ka fè sa. Ah wi, yo, Sèl mwen. Ou mèt di sa. Dyaspora, mèt dyaspora wa ka fè sa. Ok. Si w konnen ou ka fè sa, vin sodo. Vin fè l. Vin fè l. E ou fè l, ou fè l nèt. Fè l. Pa gen konplèks la. Yeah. Ay, ay, gwo moun. Ou konprann? Martelly fè l tou, wi. Ou wè. Enben, se wa Martelly k fè l. E mwen ka Martelly k fè l. Nou menm nou renmen peyi nou. Ou konprann? Fò gen kouraj, wi. Fò gen kouraj. Pa sèlman ap manje chicken blan yo. Yo fè l avèk pil yo. San lave. Avèk limyè yo. San lave. M pral di w, san lave, san kwi, san netwaye. E poutèt sa m pa manje diri yo m manje sèlman. Bagay tout bon wi. Yeah. Paske, bon, Patrick menm nan, ou wè Patrick ap gade la? Se lò l ap gade anba a. Non, dèyè mango m ye. Dèyè mango l ye anba dlo a. M jwenn de mango deja. La. Patrick, mango sa se yo ki te sere yo. Kisa? Yo ki te sere mango sa yo. Mango w ap chèche yo. Non, m jwenn youn, Jonas ban m youn. Se pa nan dlo a m al pran non. Pa montre moun yo mango yo, pran mango yo mwen. M ta antre nan dlo a wi. Men. Dlo a twò cho. Twò cho. Sa se yon mango file. Gen pwason anba dlo a. Gen pwason pou moun manje nan dlo a tou. Wi, m sot montre l talè a la. Montre moun yo menm. Sa se yon mango file. Non, m pa ka pran, m ka sòti sou li kounya. Sa se yon mango flan sik. Sa se yon mango fil. Sa se yon mango fil. Fil. E nan fil la nou pran feeling nou? Ah, yon mango dous konsa. Yon mango dous konsa. Menm jan avèk sa w konnen m konnen an. Yon mango dous konsa. Ti mango sa pi dous pase yon fanm. Ou manti, Patrick. M pa konnen. Ou manti, ou manti. Mango sa dous pase yon fanm. Sa manti. Bon, m pral tradui pou blan yo. Se yon siwo. M pral tradui pou blan yo. Nèg ki pale anglè yo. Yeah. I'm just gonna be real to you. This is Haiti. You have to enjoy the time, the good time. This is why I tell people to come in Haiti, invest it. So many things you can do in Haiti. Beautiful thing. When you're looking at mountain, the water, where the water is not the color of water. Di moun yo isi a nou pa peye kreson. This is watercress. This is watercress. And you don't pay for it. You can just come and grab it and make Patrick, fò mete l nan bouch ou pou yo kwè, pou yo si ke sa w ap di a se sa. This is what he's doing. He's eating it. But me, I won't eat it. Because I never eat the real one. So, Bon legim ki la. This is legume. Those who like legume. Yo fè sa ak pwa di epi bannann bouyi. Yeah, mete l nan Pi bon bouyon. manje ayisyen. Mete l nan bouyon. Bannann bouyi. L ap mete l nan bouyon menm. Ou pa menm bezwen retire rasin yo. I have to wash my private, so I have to turn around. Yeah. Those who doesn't know where I'm doing it. Sometimes, if you have a chance, think about it. You know, I can expose it live like that. Di yo la k rele sodo a. This is sodo. Pa gen parèy li. Pa gen parèy li nan peyi a. This is later on tonight. You about to see later on tomorrow morning, you see some good things. Di se youn nan fèt ki dire yon mwa nan fèt chanpèt yo. This is the only place you see party life last for a month. All the elite people, bourgeoisie, they call, so-called, I call them pèp. Those mulattoes, they say, oh, I'm this and that. No, a bunch of pèp. They all come here and enjoy their good time. But Haiti is real. Haiti is the most beautiful place. They just don't want the country to develop. With that water, after I finish wash, there's no kras on me. Pa gen kras sou do m menm. Tout doumbwe soti. Ou byen benyen. Byen benyen. Doumbwe nwa. Doumbwe nwa, doumbwe jòn. No, I have to finish rinse. Do a poko lave, ou poko fini, fò w plonje. Fò w plonje. Pa plonje. Hein? Bese. Pa plonje. M pa bese. Ou konprann? Pa plonje konsa. Yeah. Just bese. Oh, m pa ta fè sa menm. Ah, ok. Oh. This is good water. Please, on Wednesday at 4, you'll be listening to me on Signal FM, and I will be talking about this. And then you'll listen to me at night on Signal FM. I'm going to be talking to Arison Ernest, Dr. Arison Ernest, based on the riches we have in this country. Yes. I'll be there at that night. So this is what we do. We explore the riches. We talk about beauty of our country. This is why I love Haiti. And I just want to say thank you for watching Haitian Jonas with Haitian Patrick in the water, enjoying the good time. Sponsored by Parfumerie Internationale, number 1 and 2. Ah, bonjou la fè fot, wi. Thank you, people. You can press stop. Peze stop la.